A, jan m ap gade a la, vle di, fi a mèt vini, ou pa gen pwoblèm, non? M pa pral fè bagay sal, men depi fi a gen kòb, tcheke m. E si toutfwa yo ta mete yon nèg ki gen andirans kanpe, e yo mete yon fanm a kòb kanpe, yo di w, e pran youn nan moun sa yo pou w kapab fè yon vi, e sa w t ap fè? Kiyès ou t ap chwazi? Men m plis kwè ou t ap pran gason an, paske m konnen fi renmen nèg ki gen andirans, yo renmen sa. Men ou pa ka nik gade m nan je pou w ap fè chwa pou mwen. Kòman w ap fè chwa pou mwen? Non, m pa fè chwa pou ou non. E mwen jis di w mwen konnen fi renmen sa. M pa di se li w ap pran non, men m konnen fi renmen ti andirans yo. M pa konnen nan ka pa w la, sa w t ap fè. Met on lòt fi a kòb sou li, ban m de. Oh! Sa vle di ke ou t ap pran fi a kòb la, ou t ap kite nèg andirans lan? Wi, m pran fi a kòb la, e se lè m fin pran andirans, m pral pase grangou. Non, men fi yo renmen l, fi yo renmen ti plezi yo, men sa vle di ou ta pito lage kò w nan lesbyèn, ou kite yon gason, jan m wè moun rezo ap pale pou jan de moun sa yo mal, epi ou t ap fre kò w nan bagay sa? Fanm gen andirans tou wi, depi l gen lajan. Sa vle di ou menm ou nan tout wi la, jan m ap gade a la, vle di fi a mèt vini ou pa gen pwoblèm non. M pa pral fè bagay sal, men depi fi a gen kòb, tcheke m. Oh, Chessy di yon gwo bagay la, Chessy di, sa vle di se kòb la k pou konte, sa vle di ou pa gen pwoblèm pou fè yon relasyon avèk yon fi, ou pa gen pwoblèm? M pa gen pwoblèm avèk sa. Ha, bon. E mesye nou sanlè pa gen fanm jan m ap gade la, bon. Jan Chessy ap pale la, se ke si gen kòb, yon nèg p ap gen chans genyen Chessy. Se sa m panse. Depi gen kòb. Hey! Antoulèka, m ap kite nou la e n a di kisa nou panse. Tracy fè konprann ke li t ap kite nèg ki gen andirans lan, li t ap pran fi a pito paske fi a gen kòb. Se sa ke l di l t ap fè. Antoulèka, e Tracy, e m satisfè kanmenm paske w reponn kesyon an. Dakò. Ok, ok. N ap kite moun yo bay avi pa yo pou yo di kisa ke yo panse. Men mwen, m te panse se te nèg andirans lan w t ap pran, men ou pran fi a kòb la. Sa vle di ou pa gen pwoblèm pou w lage kò w nan lesbyèn nan. Ou pa gen pwoblèm pou sa, bon. E m pa ka deranje w, se chwa w. Non, mwen menm ban m fi a kòb la. Ha, bon. Nou tande mesye, nou tande kòman bagay yo ye, mesye leve pye nou pou n ka fè plis efò. Ebyen, mèsi Tracy.